konvèsasyon leaked out avèk ou menm, avèk yon demwazèl yo rele Fednaelle, yon bagay konsa. M pa t janm, ou pa t janm gen sans pou te pale sou sa. What happened? Bon, what happened? Fednaelle se yon jèn aktris ki jwe feyton. E. Bonjou bonswa tout fan Camille Vérité yo. Jodi an mwen pote videyo sa pou nou ankò. Kote ke nou pral gade ansanm avèk mwen dosye Ti Linèt e Fednaelle. Ti Linèt ki pat janm deside pale de dosye sa e te kanpe tout pwojè li te genyen lè dosye sa t ap fè buzz sou entènèt la. Ebyen Ti Linèt chwazi bay eksplikasyon sou rezon ki fè li te mete e li te kanpe tout desizyon ke yo te pran pou yo te fè yon pwojè ansanm pa rapò avèk fason moun yo t ap pale, li te deside kanpe tout bagay sa yo. E antretan, li ap eksplike e pandan ou menm w ap tande e gade ansanm avèk mwen, pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo yo, kòmante pou di sa w panse e klike sou ti klòch la pou pa rate okenn nan enfòmasyon ke n ap lage yo. Ann al tande ansanm kòman Ti Linèt t ap eksplike e dosye a. Se yon dosye ki fabrike e se yon bagay ki byen monte pou yo te kapab kraze pwojè li te genyen pou l te fè ansanm avèk Fednaelle la. E si ou fenk rejwenn chanèl la ankò, pa bliye abòne ak chanèl la. Ann al gade ansanm kòman sa te ye. E konvèsasyon leaked out avèk ou menm, avèk yon demwazèl yo rele Fednaelle, yon bagay konsa. M pa t janm, ou pa t janm gen sans pou te pale sou sa. What happened? Bon, what happened? Fednaelle se yon jèn aktris ki jwe feyton. E nou te kwaze nan yon movie premiere ke nou t ap, yon film ke m te jwe ladann, God's Will, ki t ap fè, yo t ap fè movie premiere nan an Ayiti. Epi li te pwopoze m pou nou travay ansanm. Men plizyè tan te pase, sa pa t janm arive fèt. Epi toudenkou nou vin ap repale sou sa ankò. Paske li vin antre nan fè videyo avèk yon seri de lòt atis, epi la sa vin rann ke li plis enterese nan pou nou te travay ansanm. Alò li te menm vle ke pou nou te travay yon film ansanm, e li te pwopoze m lè m ap fè mizik videyo pou nou te fè yon videyo ansanm. E se sa k te vin mennen kominikasyon nou, vin rann ke dèfwa nou pale e dèfwa nou pa pale tou. Paske ou konnen n ap viv nan 2 diferan peyi, nou nan 2 diferan sektè tou. E monchè, menm jan ou wè gen yon bagay ki soti sou nèt lan, se konsa yon bon maten m leve m wè l tou. E rezon k fè m pa t janm reyaji sou li, paske m pa t konprann li. Sa k fè m pa janm reyaji, paske m pa t konprann li. Nou byen, men se te plis yon relasyon. Zanmitay. Business. Zanmitay, wè. Li business. Èske l te gen ti cheri, ti doudou ladan l? Monchè. Kòm nou menm gason ayisyen, nou itilize sa yo souvan. Natirèlman. Depi m ap pale a yon fi, se youn nan pi gwo defo ke m gen. M renmen adrese yo an cheri. Ok. Se yon bagay ki lakay mwen natirèlman. Èske cheri a jis pou teste? Non, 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 non. Lè n ap teste, lè n ap teste, n ap teste. Ok. E ou pou pale pou moun yo konprann. Lè n ap teste, n ap teste. Men se pa t sa l te ye. E m ka di de kote pa m, se pa t sa l te ye. M pa ka pale pou li. Si se sa l te ye pou li, li pa t moutre m sa tou. Ok. Oubyen l potko moutre w sa. Oubyen l, vwala. Potko moutre m sa. Moutre m sa. Sa te ka pral rive, wi, men sa potko rive. Men se te yon bagay totalman inosan, man. Se yon bagay totalman inosan. E nou te sipoze rankontre pou nou pale sou yon pwojè, yon videyo ke mwen te anvi filme. E li menm tou li te gen pwojè ke li te vle ke m patisipe ladan yo. E nou te rankontre pou nou efektivman. E youn nan bagay ke nou te diskite, se te sponsorship. Se te sponsorship. nou te pale de sponsorship, bon, si nou pral antre nan yon seri de pwojè ansanm, Wood Senet, ki sa k ladann pou nou, kijan nou ka benefisye l finansyèman. Paske m te jwe yon film avèk John Stack ki te rantre, m te jwenn yon bon antre ladann. Sa pa vle di. Si w pral fè yon lòt pwojè ankò, fò ou balanse. Fò m balanse. E fò l pi bon, dezyèm antre a pi bon ke premye a, paske w fè yon premye eksperyans ki bon deja. Egzakteman. So, se sa relasyon an te ye, men li pa t yon bagay fi a gason, li pa t yon bagay amoureux, se te yon relasyon biznis. Nou t ap gade kijan ke nou t ka fè kòb ansanm. Se pirman sa l te ye. Men ou konnen. Men ban m di w tou, mete w nan plas yon lòt moun ki deyò ki pa konn relasyon an, k ap li mesaj yo, èske w pa wè kijan yon moun k ap li ka entèprete otherwise? Fò m di w gen bagay ki fabrike nan sa k soti yo. Bon, sa a n pa konnen. Gen bagay, non, mwen m ap di w. Ok. Gen bagay ki fabrike, gen bagay ki edite. E gen bagay ki pa montre tou, gen bagay ki te la nan tèks yo ki pa sòti. Ok. Ou pa konprann? Daprè ou menm, se yon kanpay, se jan l soti a, li soti pou l fè bri l fè a, paske si gen edite, se retire yon bagay ki te ka fè moun yo wè l yon lòt jan pou ajoute yon lòt bagay, oubyen pa kite moun yo wè tout konvèsasyon an, jis pou frame sa yo bezwen fè a, pou yo fè l egzakteman fè bri l bezwen fè a. Definitivman. Se youn nan rezon ki fè ke m pa t reyaji, paske m wè se yon bagay ki fèt avèk yon bi byen detèmine, yon bagay ki byen planifye, yon bagay ki te kalkile, men kijan yo pral fè l, men kisa l pral fèt. Se pa yon bagay ki reyèlman fèt avèk emosyon, jan moun te ka panse l lan. Se yon bagay ki te kalkile. Ok. Se youn nan rezon ki fè ke m jis pa reyaji, paske m santi ke sa l t ap chèche an, oubyen sa l t anvi jwenn nan, mwen menm pèsonèlman m pa t pral patisipe ladann pou m ede l fè l. Si l jwenn li, sa se li menm, men mwen menm m pa t ap patisipe ladann. Lè w di li, w ap fè referans a Fednaelle oubyen yon lòt moun? M ap fè referans a kèlkeswa moun ki te leak mesaj yo. Ok. But when that happened, ou te eseye pale a Fednaelle pou w eseye konprann, pou w di l bon, se pa, pou eseye konprann oubyen ou te just bay kite l mache a? Non, men se pa menm mwen ki te pale avè l, se li ki te rele m. Se li ki te rele m, li di m, mil ekskiz, mil ekskiz, mil ekskiz, mil ekskiz. E li menm, li menm, li pa konprann sa k pase an. Ok. Li, youn nan bagay li di m, bon, pou mesaj ki gen sou telefòn li, poukisa se mwen ki target. Ou pa konprann? Epi, bon, li te menm antre, li di, mezanmi, ou pa marye, ou, kisa madanm ou di nan bagay sa yo? Tankou, se te sa konvèsasyon an te ye apre sa. Men mwen menm, m te yon ti jan pa t konprann sa k t ap fèt lan, m te yon ti jan detache m tou de tout bagay sa yo. Ok. So, se te dènye konvèsasyon, se te grenn konvèsasyon nou e dènye konvèsasyon nou tou. Ok. And tout pwojè nou te genyen, tout bagay tonbe tou? Non, m fè yon ti kanpe sou yo. Mwen menm m pa santi m alèz pou m te avanse nan yon sitiyasyon konsa. Paske imajine w pwojè potko menm lanse menm, pou nou potko reyèlman fè anyen ansanm antank pwojè epi te gentan gen tout pale anpil sa yo. M vle travay mwen pale pou mwen. Ok. Kèlkeswa sa m ap fè an, se mizik mwen, yon moun ap apresye mizik mwen, w ap renmen mizik mwen, men m pa stil atis ki pral fonksyone nan buzz, nan pale anpil, non, m pa stil atis sa. Men gen anpil moun ki te panse se yon bagay konsa, ki te wè l konsa wi. Yo di bon nou gen dwa gen yon mizik ki pral soti, yon videyo, epi n ap just atire atansyon paske se yon bagay ki vin komen nan tan n ap viv la la. Se youn nan rezon ki fè ke m te pran tan pou m mete Viktim deyò. Paske anpil moun te kòmanse santi oubyen panse ke se yon bagay ki planifye antre nou, se yon buzz, se yon pale anpil. E malgre nou te gentan pwograme pou nou sòti, epi m rele tout ekip mwen nan yon reyinyon, m di m pa panse ke se yon bon moman pou m met anyen deyò paske m pa vle moun atache sa avèk buzz lan. Ok. Malgre tout moun te santi ke, bon, se yon bon moman, pa tout moun ap pale de li, tout moun ap pale de ou, pwofite de okazyon, m di m pa vle stil atis ki gen yon mizik ki sòti, ki mache paske m gen yon buzz dèyè m, m vle si mizik lan mache, se paske mizik lan gen pwa, li gen fòs.